Bonswa. Tout moun pale panyòl? Non? Poukisa? Mwen menm Darío González, secretario de Educación de la ACMDH. Es un privilegio muy bueno estar aquí compartiendo con ustedes y hay que decirle que me siento muy contento porque al igual que en otra oportunidad vine a la otra zona y me reuní con una cantidad de compañeros y hermanos. Y qué bueno decirle que llevo 40 años trabajando, ayudando, colaborando en las zonas, en los atelles y en cualquier sitio que la comunidad haitiana, y en especial no hay comunidad, todos somos hermanos haitianos y dominicanos. Y estamos aquí para colaborar, contribuir y andar como un solo hermano y demostrarle que donde está la unidad está la fuerza, y que ACMDH, en el cual yo hago las funciones de secretario de Educación, tiene las puertas abiertas y todos hermanos vamos a ser cada día más fuertes y vamos a lograr los objetivos y vamos a ver a cambiar las necesidades que nosotros tenemos. Muchas gracias. Mèsi. Dènyèman, nou gen lòt moun ankò ki ansanm avèk nou, n ap pase li ka di nou kòman li ye. Buenas tardes, mi nombre es David Ramírez, soy seguridad del director y miembro de ACMDH. Me da mucho gusto compartir con ustedes porque somos todos hermanos y vivimos en la misma isla y ya yo me creo que somos hermanos, que ya yo tengo cuatro pitit haïtien, con madame haïtien, somos todos hermanos y estamos buscando un mejor bienestar para todos. Buenas tardes. Bon, mèsi avèk chak moun ankò. E kòm mwen te di nou talè a, mwen menm, se kreyòl ki lang pa m. Mwen se moun Mayisad, mwen a 24 an depi Sendomeng. E mwen rantre isi depi 92, epi ki mennen yon travay byen di. Anpil travay nan peyi a, travay di, travay fasil. Nou rekonèt kominote popilasyon peyizàn nou an kòman li viv e kòman nou menm tou nou viv nan peyi a tou. Nou di nou òganizasyon ACMDH nou ke mwen ye pral konpli 14 ane ap travay an Repiblik Dominikèn. Sa vle di ACMDH pral konpli 14 ane la an jiyè ap travay Repiblik Dominikèn. Men mwen menm mwen konpli tou 24 ane e pik ap travay Repiblik Dominikèn. Kisa oubyen nou kapab di nou pa nou fè efò nou, men nou pa vle pou l monte wo tankou nan radyo, nan televizyon, sou jounal. Non, nou travay konsa anba anba avèk ti pèp nou. Paske nou se peyizan ke nou. E Agriesans mwen di sitaden, paske an 94, lè Aristide vini, te voye chanje yo, se sa ki agriesans mwen di sitaden. Men mwen se peyizan, menm jan avèk tout peyizan. E nou di jodi a, nou mache avèk ekip dominiken plis, paske ekip dominiken an, si m ta di w, nou gen yon travay n ap fè avèk gouvènman dominiken an, gouvènman dominiken an, piske n ap travay avèk yo, li oblije voye yon ekip, ki se ekip dominiken ki mache avèk nou tout kote nou prale. E sekretè egzekitif biwo a tou, se dominikèn li ye. Eben nou gen anpil kòdonatè e kòdonatris ki se dominiken, dominikèn ki travay avèk nou. E nou di Bondye mèsi paske moun sa yo a vrèman yo trè, trè nayif e yo trè aktif avèk nou. Nan travay la avèk nou. Yo pa ni de lajan, tankou di si pa gen lajan m pa prale, si pa gen kòb m pa prale, non. Men si gen kòb e si pa gen kòb yo toujou prezan avèk nou. Lannuit, kèlkeswa sa pwoblèm ki te ka gen, chak jou yo ansanm avèk nou. E nou di, ACMDH se yon òganizasyon ki travay nan edikasyon, nan sante, nan dwa de lòm, epi nan. medio ambiente epi devlòpman. Nou travay nan tout ka sa yo, nan tout depatman sa yo. Sa ke chak kote nou fòme yon komite, nou mande komite a fò l gen ti depatman sa. E fò l gen depatman sa yo pou chak depatman gen yon direktè pou sa, oubyen yon sekretè pou sa. Sa vle di ke travay la se konsa li prale pi byen. Kisa l di ankò? Mwen sonje sa fè nenpòt 5 ou 6, nenpòt prèske 5 mwa konsa depi m te vin, oubyen 5 mwa depi m te vin nan zòn nan. Men nou menm nou pa travay konsa. Sa vle di ke ou ka ale 10 an oubyen 20 an ap travay ou pap janm wè fwi. Poukisa? Si zòn nan pa gen yon komite djanm ò komite ki reyini oubyen chak dimanch, oubyen chak samdi, oubyen chak dat, pou n gen yon pwogram ki di bon, tèl jou n ap fè tèl bagay, tèl jou n ap fè tèl bagay, ebyen, nou pap janm wè okenn aktivite oubyen fwi asosyasyon. Nou di ankò, se pa mil, se pa mil, oubyen se pa anpil anpil kantite de moun nou bezwen. Men nou bezwen moun tou ki gen, ki kapab epi ki vle ansanm avèk nou. Paske si moun nan pa vle avèk nou, pa ka ansanm avèk nou, tankou nou ka di ke pa gen anyen serye ki pral fèt. Paske si mwen m ap kòde agoch, mwen m kòde adwat, ebyen pa gen anyen serye k ap fèt. Alò fò nou tout pran nan menm liy nan. Menm liy la vle di si te nan edikasyon n ap travay, edikasyon fò nou kenbe. Si te nan sante, men nou kanpe, kenbe sante. Sa vle di, se sa k fè nou bezwen moun ki serye. Ke nou bezwen agwonòm, nou bezwen enjenyè, nou bezwen avoka, nou bezwen doktè, tout moun nan de chak depatman, nou bezwen chak moun sa yo. Paske chak depatman gen yon travay pa l diferan. Paske nou pap ka vini chak jou nou pale, epi lè nou fini nou vire n al fè wout nou, pa gen anyen ki fèt. Sa vle di, n ap toujou rete nan sa k rele kritik. Kritik pou kisa? A non, mwen te vini la jodi a la, mwen di yon pawòl, epi m leve m ale, men pastè pa janm reyini avèk nou ankò, pa janm fè yon aksyon, pa janm fè yon plan travay ki fèt pou fè yon bagay. Men sa vle di p ap janm gen anyen ki fèt. Sa vle di nan ti zòn kot nou ye, nou toujou mande fòk gen aksyon. Sa vle di aksyon, m pi renmen aksyon ke pale anpil, paske pale anpil la pa itil anyen pou pèsonn. Sa vle di nou ta renmen pou zòn isit la òganize nou pi byen epi avèk yon plan travay pou n ka avanse. Ann di yon bagay. Lè n al nan yon zòn nou pa al mande lajan avèk pèsonn. Paske se sa k konn kraze òganizasyon. Nan mande moun lajan pou fè bagay, nan mande isit laba. Ok, men nou konnen tou, san lajan tou, pa janm gen anyen k ka fèt vre. Kijan? Sa vle di, si pou vann manm, si pou vin manm yon enstitisyon, se obligatwaman fòk ou peye yon kouwòm, pa vre? Yon patisipasyon pou rive manm nan. Men lè w fin rive manm nan tou, se pa pran kanè a tou, w al chita lakay ou. Nou pa vann kanè a moun. Nou menm nou bay yon kanè avèk yon moun ki se manm enstitisyon. Si ou se manm, ebyen nou kapab fè yon kanè pou ou kòm manm. Sa vle di depi se manm ACMDH ou ye, nou gen dwa rele w a minwi, a inè di maten, a dezè di maten, di w gen aktivite demen maten, men fòk ou prezan. E se konsa tou nou fè efò nou tou, si se manm ou ye tou, swa se yon bous detid nou ka ba ou, nou ede w pou jwenn li, swa se travay nou ka fè pou ou, ou ka jwenn li. Swa se yon bagay nou ka, si se yon medikaman nou ka ba ou, nou ba ou. Si yon jou se manje nou ka ba ou tou, nou ba ou. Paske menm jan ou kopere avèk nou an, ebyen nou menm tou nou fè efò tou pou nou kopere tou ansanm avèk ou. Paske se pa pou di ke non, ou fout ban mwen chak jou, mwen m pa ka ba ou. Se sa k fè nan asosyasyon nou gen yon anblèm ki di solidarite. E ki gen de men. Donk, de men an vle di men dwat la lave men goch la, epi men goch la li menm li seche men dwat la. Sa vle di nou tout se yon chèn solidarite, se frè e se sè nou. Tande? Sa vle di se yon fanmi ke nou ye. Sa vle di fòk youn kapab ede lòt. Nou travay ak timoun. Nou fè aktivite ak timoun. Nou travay avèk fi. Se sa k fè nou gen gwoup jèn, nou gen gwoup fi, e nou gen tout asosyasyon apeprè ansanm pou fè yon sèl. Sa vle di ke nan chak sa ke nou di yo la yo, e tankou pa egzanp gen zòn kote ou ap wè nou fè netwayman nan zòn. Si zòn nan gen anpil fatra, gen yon dlo k pase la, yon dlo, dlo a nwa, bagay ki ka fè timoun malad, ebyen nou pran ekip nou nou menm avèk sa nou gen nou netwaye. Men nou gen ekip pou netwaye. Ou wè, nou gen ekip pou sa. Sa vle di ke nou menm nou travay nan jan sa yo. Nou pa ofri yo anyen. Paske nou pa yon pati politik. M p ap kandida pou senatè, ni pou depite, ni pou anyen. Sa vle di ke m pa ka vin ofri w di n ap ba ou anyen. Men, si ke ou kolabore ansanm avèk nou, ou travay ansanm avèk nou, ebyen nou ka jwenn ansanm. E rezon koz apremidi a nou bò isit la. Se mwen gen lontan m ap di Pastè, travay la pa kapab konsa paske m konnen bò isit la gen anpil kanè ki fèt. Gon bon valè kanè ki fèt pou asosyasyon an. Men m di, gon valè kanè ki fèt pou asosyasyon an, men nou poko konn kisa nou ka fè nan zòn nan. Sa vle di, pou nou fè yon travay nan zòn nan, fò nou wè kisa, ki pwoblèm ki gen nan zòn nan, kisa k bezwen nan zòn nan bezwen, pou nou ka fè l. Ou konprann sa m di? Sa vle di ke si isit la gen yon komite k ap travay, men si pou zòn nan sipoze gen yon pwojè ladan l. Yon pwojè, se swa ke pa gen dlo, nou ka vin mete dlo ladan l. Si pa gen kouran, nou ka travay, mande gouvènman an konstwi kouran. Oubyen si pa gen wout tanzantan, nou travay pou mande, pa nou k fè l, men nou mande, ebyen pou yo kapab fè l. Gen kèk pwoblèm ki gen nan zòn nan. Si pa gen lekòl nan zòn nan, nou ka travay tou pou nou ka met lekòl nan zòn nan. Si gen anpil moun ki pa konn li nan legliz la, nou ka wè kòman nou ka met lekòl alfabetizasyon pou nou sa aprann li, ekri. Konprann sa? Sa vle di nou menm se konsa ke nou travay o nivo de òganizasyon. Epi, chak moun reskonsab tou pran reskonsablite chaj ke li genyen. Konprann? Chak moun pran reskonsablite chaj ke li genyen. E se konsa nou menm, nou travay. Nou trè pòv. Se sa k fè m tounen di w nou pa ofri moun anyen paske nou pa gen pou nou bay moun. Nou trè pòv. Men lè ou menm ou di l ou bezwen tèl bagay nan zòn nan, enben nou menm tou nou rive yon lòt kote ki genyen tou nou di l ou bezwen tèl bagay pou tèl zòn. Enben si yo ban nou li, depi yo ban nou li, enben nou pote l bay nan zòn kote nou mande pou li. Tankou nan mwa pase a la, nou te bezwen medikaman pou nou al nan peyi a. Pa pou sèl ti zòn nan, pou nou te bay nan peyi an tèt. Enben nou mande pou yo ban nou. Lè yo ban nou nan chak zòn yo, nou voye medikaman bay nan tout zòn yo, nan tout depatman. Barahona, La Romana, Sèvo, Monte Plata, Bayaguana, Gonçalo, Sabana Grande, Goja, nan tout peyi a nèt, nan distri nasyon, tout peyi a nèt, nou voye medikaman bay nan tout peyi a, kote ke nou genyen ekip nou k ap travay avèk nou. E koulye a tou nou pral wè tou kòman nou ka fè sa k rele alimantè oubyen manje pou nou ka bay nan tout zòn yo. Sa vle di se yon fason ke non sèlman ke ou rive pral fè moun nan pale anpil, pral fè moun nan pèdi anpil tan, gòj li sèk, bagay sa, men tou yon jou pou pa tou di bon men sa, al manje sa lakay. Ou konprann? Al manje sa lakay. Bon, gon timoun ki malad pou ou ka. Sa vle di ke se youn ede lòt. Ou konprann? Youn ede lòt san ke fè moun nan pwomès ke demen si m ap fè sa pou ou, aprè demen m ap fè sa pou ou. Ni prezidan pa ka rezoud pwoblèm tout. Ou konprann? Ni prezidan pa ka rezoud pwoblèm tout. E nou ka di, pa egzanp, mwen menm antanke Ayisyen, mwen fè anpil efò, e nan efò ke nou fè a, e o nivo de yon mouvman politik ke mwen menm mwen, ki apiye gouvènman dabò, e yo ban m yon seri de opòtinite. Opòtinite kote ke mwen menm mwen ka rantre yon seri de kote, m ka mande yon seri de bagay. Ou konprann? M ka mande yon seri de bagay. Men si zòn nan, si m pa, si yon zòn pa mande mwen, m pa ka ba l anyen. Pou m bay, fòk zòn nan li menm li mande m. Mande m an ekri. Men fò l gen yon kantite de moun tou. Paske lè m al gade nan lis, m mande sekretè a, ki kantite de moun, ki travay k ap fèt nan tèl zòn? Sekretè a di, non, non, tèl zòn pa fè anyen menm. A non, zòn sa m bliye l. Ou konprann? Mwen bliye l. Paske zòn nan sipoze reyini. M pa dwe sipoze vini chak jou. Men zòn nan sipoze gen yon jou fiks, li reyini. Epi nou menm nou genyen li nan kalandriye nou lakay nou ki di nan biwo kote nou ki di tèl zòn reyini tèl jou, tèl lè, nan tèl lè. Kounye a nou menm nou pran yon jou dirèkteman nou vizite san n pa ofri, san n pa di nou prale nan zòn sa. Men zòn sa nou vizite jou sa, men lè nou rive, si pa gen moun ki reyini vre, nou manti. Ou konprann? Men a paske chak fwa nou bezwen, chak 2 mwa, 3 mwa, e ke vle di travay asosyasyon nou pa fèt vrèman nan sans sa. Li di fòk nou vrèman reyini nou ansanm. Se pa 1000 moun nou bezwen, se pa 2000 moun nou bezwen, men nou bezwen yon. kantite de moun ki nou fè yon komite. Komite a ka gen 5 moun, li ka gen 7, li ka gen 9, li ka rive 15 manm tou. E si rive gen 15 manm, enben avèk 15 manm sa nou ka reyini. Si gen 7 manm, nou ka reyini, 5 manm, nou ka reyini. Paske nou pa bezwen anpil moun non. Avèk manm sa nou ka vin rive gen 18 000 a 100 000 moun. Avèk, men vrèman manm nou bezwen se manm komite a nou sipoze genyen. Depi nou genyen l, moun sa nou ka reyini. E lòt bagay ankò, nou bezwen moun ki teknisyen yo. Teknisyen tankou moun ki etidye enfòmatik tankou pastè te di talè a, nou bezwen moun sa yo a. Moun ki se enfimyè, nou bezwen moun sa a. Moun ki se doktè, nou bezwen l. Moun ki se enjenyè agwonòm, moun ki se mayèt konstriksyon, nou bezwen moun sa yo a. Moun sa a nou fè yo fè yon lis pou nou apa. Paske moun sa a, nou bezwen moun sa yo a. Si te nan konstriksyon an, nou voye moun sa a. Si te nan enfòmatik la, nou ka voye moun sa a. Paske pa egzanp, nou gen yon seri de kou n ap prepare pou bay, nou bezwen moun ki fè travay sa yo, ki pou bay kou sa a. Nou pral gen lekòl enfimyè kounye a la. Nou pral mete yon seri lekòl enfimyè nan chak zòn. Se sa k fè nou bezwen pou di voye lis yo ban nou pou di nou ki kantite de moun ki gen ka fè, ki ka aprann enfimyè. Men lè nou jwenn lis sa yo, men nou menm nou sonje, nou prepare lekòl enfimyè pou zòn sa a. Nou bezwen moun ki, pa egzanp, ki, daprè sa moun nan aprann nan, men nou bezwen moun sa. Moun sa nan menm zòn kote l ye a, moun sa ka fè pwofesè tou nan zòn kote l ye. Sa vle di moun sa pa bezwen sot la pou l al lòt kote, men moun sa ka fè pwofesè nan zòn kote l ye. Bon, sa vle di ke se konsa ke nou menm nou travay youn ede lòt. Nan sa ke w konnen an, enben, ou ka bay sèvis avèk moun nan zòn ou. Menm si nou pa ka peye w 1000 pèso, men petèt nou ka ba w 100 pèso. Ou ta pral peye 500 pèso deyò a, kote pou te depanse 200, 300 pèso machin nan semèn nan, pito w gen 100 pèso lakay ou pa sot deyò. Sa vle di nou fè l konsa. Konprann? Nou fè l konsa. Sa vle di gen zòn nou gentan prepare lekòl enfimyè deja. Gen zòn nou gentan prepare pou kou enfòmatik deja. Sa vle di sèlman rete la pou n al mete kou yo. Sa vle di nan menm zòn nan nou chache moun ki konnen deja. Men nou mete moun sa la pou l aprann. E n ap di w lòt bagay, nou renmen anpil kesyon. Nou renmen kesyon. Paske nou pa renmen se lè nou ale pou yo mande, ap mande pastè, kijan tèl bagay, kijan nou. Non, non, non. Pandan ke nou la, si gen moun ki poze, ki vle poze kesyon pou konprann plis, ki poze nou kesyon, men nou menm nou ka reponn moun nan kesyon. Si m pa ka reponn li, yon lòt lè m a voye repons la ba li. Men si m poze l li kounye a, l ap pi bon pou nou. Konprann? L ap pi bon pou nou. Sa vle di ke nou pral fè plas avèk moun ki gen kesyon a poze, a poze nou. E nou konnen tou, nou konnen plan e rekreyasyon, moun ki te enskri nan plan an, pa vre? Moun ki enskri nan plan an. Pa egzanp, yo di mwen, m responsab mwen menm yon pwogram, e mwen ka yon pwogram ki travay avèk moun ki te frekante. M responsab yon pwogram konsa pou gouvènman. Yo chak maten yo rive, gen moun ki di mwen, yo voye pou touche 1000 pèsòn, men chak moun, yo ba yo 5 dola nan ministè. Mwen menm, e mesaj ke nou menm nou bay, moun nan gen 5 dola, pa gen pou bay pèsòn, pèsòn non. Moun nan prale nan ministè a, li menm menm nan nan ministè a li menm, depi li te depoze papye li, li pral nan ministè a, y ap ba li 5 dola. Alò, si w pa depoze papye a, sa se si w gen, si w pa gen chans, si w gen chans, yo ka ba ou l. Men si w pa gen chans, ou p ap jwenn li. Konprann? Men si w te depoze dokiman ou lè yo te, lè w te fè, lè w te enskri a, enben, w ale, ou pa bezwen bay moun lajan pou sa, ou pa bay moun men non. Se sa, ou ka al nan ministè a ou menm, ou al tcheke l, si l la, yo ba ou l. Si l pa la, yo ba ou randevou pou al genyen. Konprann mwen? Alò, si w pa t depoze papye, se yon lòt bagay. Konprann mwen la? Si w pa t depoze papye, se yon lòt. Petèt rezidans la, lè yo ba w rezidans la, se yon lòt bagay. Men pou 5 dola pou 1 an, ou pa bezwen moun mennen ou. Ou pa bezwen moun ki di w ke fò w bay lajan, fò w isit, e pou al dèyè l. Ou konprann sa la? Sa vle di ke nou pa plase pou sa. Nou plase pou yo oryante, pou oryante moun nan, pou li menm pou l kapab al dèyè afè li pou kont li menm. Alò, si moun nan pa t depoze papye, nou kapab fè mwayen ede moun nan. Ou konprann? Ede moun nan pou l kapab fè papye a pou l depoze l. Men nou menm, e si moun nan bagay tou, nou ka mennen moun nan tou, men se pa pou di ke pou touche. touche nan men moun nan pou mennen l. Paske lè blan, nou te konn mennen moun pa 200, pa 150, pa 26, pa 300 moun, nou pa t janm pran pèsonn nan men pèsonn. Ahora, e pou moun nan te ka depoze papye a, nou te blije pran yon ti kòb nan men moun nan, ede moun nan fè papye pou te depoze l pou moun nan. Ou konprann? Paske nou te bezwen pou te bay. Men tankou touche nan men moun nan pou te mennen moun enskri, nou pa t janm fè sa. E jiskesi toujou tou, nou p ap janm pran toujou, paske Bondye toujou ede nou e pou n ka travay. Bondye toujou ede nou pou n ka travay. Nou gen anpil pwojè. Aktyèlman nou gen yon pwojè bagay nan zòn kote ki pa gen twalèt. Zòn kote ki pa gen twalèt tou, nou gen yon pwojè la ki apwouve la pou n ka fè twalèt nan zòn anba, sitou nan batey. E nou gen lòt pwojè bagay tou, pwojè bagay sou bagay kochon, sou bagay kochon, pou gade kochon tou la. Pwojè sa yo ap apwouve tou. Vle di, tou se nan zòn kote moun ki ka gade, depi moun nan ka gade, gen espas, gen espas, men kote gen moun ki gen yon kay ki pa gen twalèt, yo p ap kite gade kochon nan zòn. Gen zòn ki poko gade kochon, paske pral plis sant la, pa egzanp, pou gade. Ou konprann? Ebyen, nou gen tout pwojè sa yo. N ap wè kijan nou kapab fè avèk medam yo, kisa nou ka voye medam yo aprann, e kisa nou ka fè avèk yo, kòman nou ka ede yo tou, kijan yo ka degaje yo pou yo kapab viv. San pwomès, san ke nou pa di moun nan n ap fè anyen pou li. Jou nou genyen nan, nou rele moun ki responsab la, nou di moun nou gen tèl bagay, ebyen n ap fè tèl bagay. Se konsa ke nou fè. E n ap kanpe la, e moun ki gen kesyon a poze, epi n ap pran kesyon an, e silvouplè. Ok, nou t ap fè yon ti ouvèti anvan, ok, kesyon, ok, pèmèt. Ok, chak kesyon yo, tankou sè, nou gen sè Rodney ki ta gen yon kesyon. Avan sa, m sonje, mwen te vini avèk William Charpentier, mwen direktè BESA nasyonal, nou te fè yon reyinyon. Li te ofri tout moun ki te vle poze dokiman, ki vle fè papye yo, l ap fè papye pou yo gratis, sèlman w ap peye legalizasyon an. Moun yo pa bay sa enpòtans, a di yo fin gen kanè blan, yo di yo gen papye deja. Yo fin gen viza blan, yo gen papye deja. Mwen menm, m travay Lasanble de Kas. Mwen gen 4167 moun ke mwen fè papye pou yo gratis, yo peye sèlman legalizasyon an. Gratis wi, san yon goud. Ni mennen moun yo enskri san yon goud. Ni fè papye pou yo gratis. Anben, moun sa yo, yo depoze pou yo. Gen anpil moun ki di yo pa peye kòb pou y al legalize papye, sa pa enterese yo paske y ap ba yo tout dokiman. M kwè kòdonatè a te rele, epi ankò te fè yon reyinyon, m pa kwè te di sa yon fwa. Men pou tout moun degaje nou pou nou legalize fè papye yo. M poze kesyon sa, m pataje sa, men sa pa gen twòp enpòtans. Moun yo tande, yo tande, sa pa gen enpòtans pou yo. Pa gade kanè k nan men w nan san w pa fè efò oubyen viza k nan men w nan pou w pa fè papye w pou w depoze papye w. Paske rezidans lan plis enpòtan ke kanè k nan men w nan. Kanè a tou espire. M sonje m t ap di sa yon fwa lòt jou la, nan yon reyinyon m t ap fè la, m te di mezanmi nou disponib, nou dispoze pou nou wè kòman nou ka ede kèk moun ki pou depoze dokiman, fè papye yo, vini asosyasyon an kapab yo kapab ede w, paske n ap travay pou kominote a, e pou Santo Domingo Este, nou pa la yon sèl kote, nou la travay ansanm ak tout platafòm ak pastè yo, ak pastè yo, n ap travay ansanm ak tout moun yo pou nou wè kòman ke nou ka ede legliz yo, ede lòt moun yo ki pa legliz yo tou, pou yo gon vrèman dokiman nan men yo. E nou menm tou fanm yo tou, pou nou travay pou fanm yo tou, travay pou pa rete chita nan kay. Nou vle fè apèl a fanm yo pou vin ini, pou yo ka ini yo ansanm, pou yo ka soti nan enpas yon kote w ap travay, yon kote w travay tèt pa w, pou yo ka, paske ou nan peyi, ou pa ka rete san w pa fè anyen nan peyi a. Men mwen moun yo pran yo pran bagay nou pran bagay yo alejète, nou pran bagay yo tankou se yon bagay tankou se dlo fre n ap maye. Menm plan moun yo pran sa tankou se, bon, e, kòman di, sa pa gen enpòtans. E poutan, jou ap kouri sou moun yo. Jou ap apwoche, jou ap apwoche. E te gen anpil moun ki pa t vle enskri nan plan, pa t kwè nan plan. Toutan w pa kwè nan bagay sa yo, se ou k ap peye konsekans yo. Oke? E Bib la di, Kri di, li pa retire nou nan mond nan mond lan non. Nou fè pati mond lan, Men li pa retire nou nan mond lan. Si li te retire nou nan mond lan, nou tout t ap mouri. Toutan sou tè a tou, nou ap viv nan mond lan. Nou pa moun lemonn, moun ki an Kris, men nou fè pati mond lan. Èske w konprann? Bib la di pou nou respekte otorite leta. Enben, leta mete yon bagay, nou dwe obeyi. Si w pa legal, sa w fè? Enben, lè imigrasyon arete w pou yo ale, se pa pou w ale, nèt. Bon kap kriye legliz alò imigrasyon ka kanpe deyò a lap tann nou deyò wi. Anben kòman fè pou kriye Jezi Jezi pou kriye epi la lè gade met men sou ou la yo diw Ayiti ou fò ale degaje nou pou nou legal pou nou òganize nou an nou pran kesyon anvan nou ale sou.